Bingasso fanatik yo, e bingasso, depi w wè nou menm nou pale zanmi m fòk ou tande sa n di w la. Depi w wè n pale ou sipoze kwè nan sa nou di w la. Yè m te di ke n ap kraze bank, n ap fè koze. Mezanmi m se sèl moun sou youtube lan e pa djòlè m ap fè, sèl mwen menm ki bay lo chak jou sou youtube la. M fin pale zanmi, e sèl mwen ki bay lo chak jou sou net la. Si w konn yon lòt moun ebyen mete non l nan kòmantè. Humm. Kraze bank. Pa bliye ou menm ki di nou bay twòp boul sou chanèl youtube la, si w vle jwenn 3 boul sèlman ebyen ekri nou sou whatsapp la gratis nan nimewo sa w ap gade ki nan videyo a kèlkeswa nan peyi ou ye a. Pa bliye nou menm nou pa fè gwoup vip m toujou di sa, menm nou pa fè gwoup vip. Jodi a la pral gen koze pi rèd. Ou menm ki nouvo sou chanèl la la jwe pou fè kòb zanmi m. Jwe pou fè kòb ap gen koze pi rèd jodi a la. M pa konn ak konbyen kòb w ap jwe. Bon sa se ou menm ki konnen paske m pa nan pòch ou. M pa ka ba w kòb. Ok m pa ka ba w kòb men se boul la m ka ba w pou fè kòb. Paske gen anpil moun m ede la zanmi m. Lè yo fè kòmantè yo voye ban mwen sou WhatsApp sa je m fè dlo. Tèlman m satisfè paske pou sa m ap fè travay la. Byen ke m konnen m p ap janm satisfè tout moun, m pa gen pwoblèm a sa. Men fòk m jwenn anpil moun ki satisfè de travay la. E vrèman vre m jwenn anpil moun ki satisfè de travay la. Gen zanmi ki t ap plenyen, yo pa t wè anwo, yo pa t wè anba. Epi imedyatman yo jwe boul m bay yo fè kòb. Ou menm ou ka pa jwe avèk nou, ou menm ou ka di ah tout boul sa e kote m pral ka jwe yo sou youtube la, bon sa ou menm, men gen yon lòt moun k ap jwe yo nan men m k ap genyen, ou konprann? Sa k fè yo di w chak moun se yon moun. Sa k fè yon moun lè w ap pale, pale pou tèt ou pito, pa mete tout moun nan menm panye avè w. Ok, di ou menm ou pap ka jwe l men pa di yon lòt pa ka jwe l. Pa di pa gen moun k ap genyen. Pa di pa gen moun k ap genyen nan boul mwen yo, sou youtube mwen an. Pa di sa. E pi gwo erè w fè. Ok, pi gwo erè w fè zanmi m. Paske chak jou m jwenn moun ki di m yo genyen nan boul mwen. Antouka fanatik yo al kraze bank al fè koze. One love tout moun, m renmen nou anpil. One love, respè.